Hi, welcome back again to once again on Jack TV, one of the best TV station online. Today we're talking about how to develop Haiti. This show is all about Haiti because Haiti need to be developed. I'm here, I'm Jack Laguerre, I'm your host today. I'm here with you today to talking about how to develop Haiti. Because Haiti is a country that need a lot of help. Because a lot of people, you know, say they try to help Haiti, and therefore, you know, say you see that the help that be done, it's very helpful. It's very helpful. But we need the Haitian people now need to know that, you know, say they need to put their head together, you know, say to develop their country because we can too do it. We can do it too. While those people helping us, while other people helping us, let's help ourselves also. Let's pull ourselves to the hole that we are. Let's do a lot of good things. Let's make big things happen. Think big. Do big things. Nice stuff. You know. So because we are the, we good people. We're good people. You know. Say we can do a lot of great things. This show is gonna be mixed in Creole also. So therefore, I'm gonna be talking to 80 Haitian. So therefore, I'm gonna be speaking Creole. Show sa m ap fè jodi a se pou Ayiti. Show sa se pou devlòpman, devlòpman Ayiti. Gen seri de topik nou gen pou nou devlope la. Kòm nou te pale deja de lòt topik ke nou devlope la, si w ap gade nan lòt show previous video ke w gen dwa gade nan, gen dwa gade. Men aktyèlman la, nan moman sa la, nou pral pale de agrikilti. Kijan Ayiti bezwen agrikilti, kijan pou nou rebwaze peyi nou an. Pou nou rebwaze peyi nou an, pou peyi nou an ka tounen yon peyi vèt, pou ka gen pyebwa toupatou nan tout peyi a. M ap di pa egzanp, kijan nou te ka rebwaze Ayiti, se sa k fè w wè kijan m di Ayiti, Ayisyen bezwen pou ede peyi yo a tou. Imajine w konbyen milyon moun ki gen Ayiti? An nou dizon 9 milyon abitan ou 10 milyon abitan. Si chak jou, chak grenn moun sa yo pran, yo plante yon grenn pyebwa. Ou wè konbyen pyebwa k ap gen nan peyi a? Si chak jou, wi. M pa bezwen di chak jou menm, an nou di chak semèn. Ou parèt, ou soti deyò lakay ou, ou plante yon ti pyebwa. Chak jou. Oubyen chak semèn. Se pa yon bagay ki difisil. Yon grenn pyebwa sèlman, nan yon jounen. Konbyen tan l ap pran pou w plante ti grenn pyebwa sa? Nou kapab fè l pou nou rebwaze peyi nou an. Agrikilti, se sa k fè nou menm, peyi, lòt peyi ap ede nou, men nou menm tou fò nou kapab ede tèt nou. E pou nou pa gade sou gouvènman pou nou di konsa kisa gouvènman fè pou nou, an nou gade kisa nou fè pou tèt nou, pou peyi nou an. Se sa pou nou bat pou nou fè. Nan moman sa la m ap pale avèk tout Ayisyen, Ayisyen k ap koute m de tout lemond antye. An nou kouraje, an nou ankouraje Ayisyen parèy nou. Pa dekouraje yo. An nou fè bèl bagay. Pa di ke Ayisyen sa pa bon. Lè w ap lonje dwèt sou yon moun, gen 3 dwèt ki lonje bak sou ou menm tou. Lè w di Ayisyen sa pa bon, wè lè m lonje dwèt sou mwen la, wè konbyen dwèt ki lonje bak sou mwen? M gen 1, 2, 3 dwèt ki lonje bak sou mwen. Sa vle di m pa bon tou. Enpi anlè dwèt anlè a li gade, Bondye di m ap gade w. Kisa w ap fè? An nou ankouraje moun, an nou pale de pozitif, an nou pa pale negatif tout sèlman. An nou fè bèl bagay pou peyi nou an. Ayiti se yon bèl peyi li ye. Nou ka fè anpil bèl bagay pou peyi a. Lè w gade Ayiti, lè m ap gade tout montay sa yo, gen anpil bèl bagay ki ka fèt nan montay sa yo. Ou menm Ayisyen m ap pale ansanm avè w la menm. Pran konsyans. Pran konsyans. Nou kapab fè anpil bèl bagay. Nou wè peyi nou an, peyi nou an li bèl. Gade kijan lòt peyi, lòt nasyon ap eseye bat pou yo ede nou. Men nou menm tou fò nou kapab ede tèt nou. An nou rete pou nou kapab fè bèl bagay. Agrikilti a se yon bagay ki trè enpòtan. Nou ka ba peyi nou an pou manje, Ayisyen pa ta sipoze ap soufri, ap soufri manje. Paske nou pa nan yon peyi dezè. Nou pa nan yon peyi dezè. Peyi nou an ka, i ka rekòlte, i ka fè anpil bèl bagay. Si tout, si peyizan, si nou gen machineri ki achte machineri, paske peyi a kòmanse ap peple, moun ap kòmanse bagay ladan l. Si peyizan ki avèk ti louchèt la, i ka fè sa i ka fè. Men kanmenm, si nou kòmanse achte machineri, bagay ki sipoze fè gwo agrikilti, gwo bagay, gwo fam, nou kapab fè sa yo. An nou pran konsyans avèk tèt nou. An nou devlope peyi nou an. Peyi nou an bezwen anpil devlòpman. Ayisyen, m ap pale ansanm avè nou tout la. Paske se Ayisyen nou ye. Nou bezwen devlòpman pou peyi nou an. Nou ka fè anpil bèl bagay pou peyi nou an. Peyi nou an li bèl. Mwen gade l, sèl lè m gade peyi nou an, se wè nou pa ka wè bèlte peyi nou an. Gen seri de moun yo pa ka wè bèlte a, but mwen wè bèlte a. Mwen ta renmen tout Ayisyen wè bèlte a tout peyi a. Alon ti peyi dous. Lè w desann Ayiti, ou pa gen seri de panse w ap panse, w ap panse de bil. Ou desann nan peyi w, ou pa gen panse de bil. Ou isi, w ap travay tout lajounen, tout lannwit, se bil w ap panse. Bon. Mwen m ka di Bondye mèsi, paske Bondye fè anpil bèl bagay pou mwen. Mwen ta renmen tout Ayisyen pran konsyans pou yo ta renmen fè bèl bagay pou peyi yo a tou. Ayisyen, m ap pale avè nou tout. Nou tout Ayisyen, an nou fè bèl bagay pou peyi nou an. Pou moun ka di, a, m pa t janm wè sa non, m pa janm konsidere sa non, m pa janm kwè sa non, si Ayisyen te ka fè bèl bagay konsa. An nou fè moun yo sezi, an nou fè tout moun sezi. Kòman nou ka fè bèl bagay. Enben se konsa n ap fè l nan Jack TV. M p ap pran anpil tan la, paske lè a fè m ditò. Nou gen pou n pale de agrikilti a, nou pale de li a, se agrikilti a se plante pye bwa. Chak grenn Ayisyen kapab fè sa. Pran yon grenn ti pye bwa, plante devan lakay ou, whatever kote w ye a, plante ti pye bwa. Whatever sa l ye a, si se yon grenn pye mango w ap plante, plante l. Si se yon mango w ap plante, si se yon pye mango w ap plante, plante l. Se pye bwa l ye tou. Nou kapab fè sa. Ayisyen, an nou met tèt nou ansanm pou peyi a ka avanse. Enben, rete nan Jack TV, stay tuned in Jack TV. We got more stuff to talk about. We need to be developed. Kounye a se yon new beginning, 2008 la va ye, nou nan 2009, fò nou rete, fò nou parèt tou nèf. Kounye a nou pral bati yon peyi tou nèf pou nou fè tout moun sezi. Enben, an nou rete la nan Jack TV. Bèl bagay ap fèt nan Jack TV.